Jodi a la fò m rache kòb sa nan men mawozo depoze a kanmenm. Manman! Manman! Poko. Sòt, kisa gen w ap rele m konsa? M gon bagay pou m di w wi. Kisa l ye la? Enben pale non. Ou nan renmen? Kisa w genyen? Avanse non. Oh oh. Ap vin nwi sante m la. Sa w genyen? Ebyen tande m non manman. Pale non m ap tande w wi. Manman, m wè tout vwazin yo ap pale de bagay lekòl timoun yo ane sa m wè w pa di anyen. Ane sa m pa pral lekòl? Ah, ou pa ta believe that? Oh! Ki keksyon w vin poze m la? Bagay lekòl ou se ou k konn jere l? Pou se mwen menm w ap poze, kounye a w vin gen kè pou w vin poze m keksyon sa a? Èske se ou menm ki konn jere afè lekòl ou? Men manman m bezwen al lekòl, mwen tout vwazin yo ap pale de bagay lekòl timoun yo pa janm di m anyen. Antouka, antouka ale. M ap gentan pale sa avè w. Manman! M di w ale, leve devan m nan, leve, leve, leve. M ap gentan pale sa avè w. Pwoblèm yo miltip. Pase sou sa wi man. Wi map fè sa ok. Shit man. Sal di a e pa manti non. M pa m pa dwe bay rezon an devan l. Men sal di a se pa manti. Fòm ta fon jan wi. M ta rele Junior. Men mesye sa yo menm tèlman gen je kale, m pa wè sa m te ka fè. Sa m ta fè la? Kote m pral jwenn kòb sa a? E tout jenn gason Sendomeng sa yo, sèlman sa yo vle fè depi yo kouche w, Yo fin avè w. Bon, m pa wè kiyès m te ka rele la. Rele Junior, la wè li vle se kraze pou l kraze m. Avan pou l ta ban m ti kòb la. Pou m te ka voye timoun nan lekòl. M gon lòt opsyon wi la. M pral rele granmoun yo bay pou depoze a. Mawozo sa. Tèt pete sa m pral rele l humm lap banm kòb la li paka pa ban mwen l on vye granmoun on vye mawozo l ye pito m al kote l pito humm fò l banm kòb la fò m rache kòb sa nan men l. Kote granmoun depoze a m prale la. Wè jodi a la fò m rache kòb sa nan men mawozo depoze a kanmenm. Ou pap rache l. M konn sa kap pase yo, m la.